Hey, kamarad! Bagay yo pa yès jodi a non la. M konnen, mwen menm avèk ou, nou gen anpil, anpil pwoblèm. Nou leve maten an la, nou wè Facebook pa mache, nou wè WhatsApp pa mache, Instagram pa mache, men sèlman sa nou remake ki mache, se YouTube. Mezanmi, e nou pa konn kisa k ap pase nan mond la la, nan moman an, gen anpil moun k ap opine, yo di nèg yo se magouy yo bezwen fè nan mond la, gen kèk bagay yo bezwen fè nan mond la pou okenn moun pa rive konnen, se sa k fè rezo sa yo tankou WhatsApp, tankou Facebook, Messenger, Imo, Telegram, anpil anpil lòt rezo sa yo, yo pa fonksyone kòm dabitid, kòm jan mwen menm ansanm avèk ou konn itilize rezo sa yo. Imajine w, jodi a ou te gen yon randevou avèk yon demwazèl oubyen ou te gen randevou avèk yon jèn jan, e sèlman kominikasyon nou te genyen se atravè de rezo sa yo nou soti te la, e pou n te kapab rankontre pi fasil. Ebyen kamarad mwen, fò m di w, randevou a li oblije ranvwaye pou yon lòt lè, si toutfwa rezo sa yo ta retounen pran plas yo. Imajine w! Ann fè yon senp imajinasyon. E rezo sa yo, yo fè yon mwa, oubyen yo fè yon semèn, ann pran, yo fè yon semèn yo pa fonksyone. Kòman ke w ap santi w nan moman an? Mwen menm, m ap malad. M ap malad, m ap santi m malad. Ou menm tou, w ap santi gen kèk bagay ki pa mache, ki pa fin fè w byen. Menm lè w ta jwenn manje nan moman an, vant ou plen, ou ta jwenn tout bagay, men depi w pa jwenn rezo sa yo pou distrè w, pou regle aktivite w tou, paske nou konnen atravè de rezo sa yo, gen anpil, anpil moun ki gen biznis an liy, e pou yo pataje kèk lyen tou, pou yo fè pwomosyon pou pwodui yo, oubyen pou biznis yo tou. Mezanmi, bagay la, li terib, terib nan moman kouwè n ap pale a la, piske rezo sa yo, yo pa fonksyone nan moman kouwè n ap pale a. Alò, se sa ki genyen kòm gran, gran, gran aktyalite k ap pase nan mond lan, kote mwen leve, ou leve maten an, ki se lendi 4 oktòb 2021. Nou rale telefòn nou, nou rale aparèy nou, oubyen nou limen aparèy nou, lè nou al klike sou sa ke n konn fonksyone kòm dabitid la, ebyen, nou remake yo pa fonksyone. Mwen menm, lè sa te rive, se sou wifi m ye, m oblije dekonekte wifi a pou m eseye rantre nèt mobil mwen. Lè m gade, m wè anyen pa fèt. M fè yon lòt bagay, m eseye redemare telefòn mwen pou m wè èske se telefòn nan k ap ban m kana. M wè anyen pa fèt, sa m fè? M gon vwazen ki tou pre m nan la, m di vwazen, ban m yon ti wifi. M pa ko ba l pou ki rezon non, li ban m ti wifi a, m konekte, m wè bagay yo pa mache toujou kounye a. M oblije poze vwazen an kesyon, m di vwazen, sa k pase, m wè gen anpil bagay ki pa fonksyone sou telefòn mwen, èske pa w la fonksyone? Vwazen an di, o, o, se nan menm, menm, menm bagay la nou ye la a. Anyen, anyen, yo pa fonksyone nan moman kouwè n ap pale a. Bagay la li terib, li terib anpil, anpil, li terib. E kote pa gen bouch ki gou nan moman an. E gen anpil moun, jan m te di talè la, se atravè de rezo sa yo, yo regle ti aktivite yo, yo fè biznis yo, yo fè anpil, anpil bagay, yo regle koze yo. Se la tou, flannè, koutize fi, fè chèlè, jan yo konn di nan bon tèm kreyòl la. Men malerezman, jodi a, p ap gen sa ditou. Nou swete, nou p ap di jodi a nèt non, paske jounen an pa ko fin pase, men nou espere. gen tout rezo sosyo sa yo ki pa fonksyone nan moman retounen pran plas yo paske yo manke nou. Nou pa ka pèdi bagay yo jan yo ye a. Imajine w ti WhatsApp ou pa ka pa manke w. Facebook ou pa ka pa manke w. Instagram ou lòt rezo yo toujou pa ka pa manke w. Kòman ou pral, m pa pral di ou pral fè viv, men pa bliye ke nou te gentan atache nou avèk rezo sa yo, epi ou leve nan maten ou wè youn pa fonksyone. Ki kesyon ou poze? Daprè ou menm, ki remak ou fè, kisa ke ou panse? Pa neglije kite yon kòmantè pou nou, pou di nou ki remak ke ou fè e kisa ke ou panse ki rive atravè rezo sosyo yo. Gen yon kamarad mwen ki te di, monchè, e jan m wè la, e de twa kèk nèg oubyen gwoup e pirat ki chwazi bloke mond la nan sans sa, sa se yon remak yon kamarad mwen te fè. Mwen menm sa m panse, m di a nèg yo ka gen yon ti pwoblèm nan sistèm yo a, bon sa va. Men, bagay la, li gen anpil ti tan la, depi tanzantan m fè yon ti konekte, m ap gade m wè si m ka fè yon ti klik si l ap mache kòm dabitid, m wè la anyen pa janm ka fèt. Kite eleman kòmantè paw la anba chanèl la pou nou pou di nou ki remak ke ou fè, kisa ke ou panse ki ka rive men malgre m konnen ke ou pap travay ladann men yon bagay tou ou ka imajine tou. Mezanmi m te tyen aske pou m te fè ti videyo sa deja m pap mande pou pataje l paske m konnen nan moman kote pou ta pataje l yo, yo pa fonksyone. Kote pou pataje l pi fasil yo, yo pa fonksyone. Antouka, se te yon plezi pou ke m te fè ti kout videyo sa pou m te pote ba ou sou chanèl pa w la, Libète 1804. Pa bliye, nou toujou la ansanm avèk ou, jan yo konn di a, nan bon tan kou move tan, Libète 1804 ap toujou ansanm avèk ou, pa bliye ou se pa m, mwen se pa ou. Se toujou yon plezi a chak fwa lè nou gen enfòmasyon sa yo pou n rive pataje yo ansanm avèk ou, e pa sèlman lòt ti bagay nou konnen yo non. Men depi gon bagay ki pa yes, fòk nou menm nou fè w konnen paske misyon nou se rive pote enfòmasyon an ba ou lakay ou san ke ou pa bezwen fè anpil efò pou sa, sèlman depi ou abòne ansanm avèk chanèl pa w la ki se Libète 1804 la ou pa bezwen fè okenn tèt cho e enfòmasyon an l ap rive jwenn ou tèt frèt tèt frèt. Ebyen mezanmi m pa gen anpil pale m ap fè sou sa, sonje m di nou kite kòmantè pa nou an nan yon ti kout videyo. Se te yon plezi yon lòt fwa ankò pou m te fè ti kout videyo sa. Bye, randevou pou yon lòt videyo.